Sa k ap fèt abòne Master Nayou. Mezanmi gen yon gwo deriv ki kreye nan yon staff manadjè sou entènèt lan. Pa rapò pòs sa Carel fè kote li make Rutshelle Guillaume, ebyen pòs sa ki gen 5 èdtan depi l pibliye, ebyen anpil moun te gen enkyetid paske Carel ekri sèlman Rutshelle Guillaume, Kote anpil moun te kòmante yo panse Rutshelle Guillaume se yon bagay li genyen. Lòt kote, genyen yon staff manager oubyen yon òganizasyon ki fè yon kòmantè, bagay sa ki toumante Carel anpil, bagay sa ki fè Carel fè yon pòs pou l mande poukisa tout deriv sa yo ap fèt nan endistri a. Ebyen kote ke plizyè moun ta anonse lanmò Rutshelle Guillaume nan pòs sa, ebyen paske Carel pa t di anyen li sèlman ekri Rutshelle Guillaume. Ebyen, anpil moun ap di poukisa Rutshelle ap resevwa tout pri sa yo, sa fè bon vye tan nan kominote ayisyen an, chak jou, chak jou Rutshelle ap resevwa yon pri. Men avan menm, banm fè w konprann kisa bagay la ye, e m pral di w ki òganizasyon ki fè kòmantè sa ki pèmèt Carel fache pa rapò avèk konpòteman sa, ta sanble ke se yon gwo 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 òganizasyon nan kominote ayisyen an, bagay sa ki mete kiryozite, kiyès nan staff la ki fè kòmantè sa? Anvan menm, ann gade kèk kòmantè moun te fè anba pòs Carel te fè a. Ok, n ap wè ke gen anpil moun k ap di kè yo sote, kè yo sote, èske atis lan gon pwoblèm, kisa k pase atis lan? Lòt kote nou gen Watson G ki jwenn arestasyon li nan peyi Bahamas, gade kòmantè yo n ap wè plizyè moun k ap kòmante. Ok, n ap wè sanble Rutshelle ak Carel gen moun tou ki di ta sanble ke atis ki an Rutshelle gen yon bagay. An Ayiti. Atis lan pa gen anyen men nou pral ba w tout detay. Nou gen Watson G ki jwenn arestasyon l nan peyi Bahamas, ta sanble ke atis lan yo ta jwenn 10 000 dola efektif sou atis lan, ebyen aktyèlman ki nan prizon Bahamas, bagay sa ki mete yon pakèt ebyen kè sote nan kominote ayisyen e answit e on pakèt fans Watson G tris pa rapò atis lan aktyèlman twouve li nan prizon Bahamas pou kantite kòb sa yo ta jwenn sou li, ta sanble yo kenbe l pou ankèt pou ta esplike kote l jwenn tout kòb sa pa rapò yo entèdi kantite lajan sa ebyen pote efektif nan èpòt nan plizyè peyi, chak peyi gen lwa yo. Kounye a la an nou retounen sou koze e Rutshelle la. Ann gade kòmantè òganizasyon sa k rele Devet Haitian Community Center ki di sensè kòdoleyans se te yon ikòn, yon patrimwàn ke Bondye ba l kouraj. Sa vle di ke ebyen kote ke gwo òganizasyon sa ta pral fè konnen ke se mouri Rutshelle mouri donk nan yon bagay ke li pa vrèman idantifye. Ebyen ki ta pral fè Carel fache anpil kote Carel ta pral fè yon pòs pou l reponn. Ann gade kèk kòmantè kèk moun ki te reponn gwo òganizasyon sa e jan Carel aksantye sou li a ta sanble se yon òganizasyon ki trè enpòtan nan kominote ayisyen e ki konn òganize gwo aktivite ebyen nan endistri a. Ou kwè se yon bagay atis lan ta va fè yo ki fè ke ebyen moun sa oubyen l gen plizyè kont li pa konnen kòmantè sa ta va fè. Ann gade kèk kòmantè apre sa m pral fè w gade ki repons Carel bay avèk òganizasyon. Nou konnen Carel ke se gwo sipòtè, ebyen Rutshelle, li pa negosye Rutshelle, li te vrèman fache pa rapò avèk kòmantè sa ki te fè anba pòs la, ki fè konnen ke Rutshelle ta mouri. Fanatik Rutshelle yo te fache anpil, n ap wè ke moun sa ki reponn ki rele Ruth Guillaume ki reponn zo koko ngè manman chawony lanmò yon pakèt bon. Ann li pito, gade pito. Ebyen o ou byen travèse. A di ke nou wè, a di fanatik yo vrèman, vrèman, vrèman fache pa rapò avèk, ebyen, gwo òganizasyon sa ki di Rutshelle rest in peace, ki ta fè konnen ke Rutshelle ta mouri pa rapò avèk pòs sa, ebyen, Carel ta va fè, ebyen, kote l pa t mete anyen, sèlman mete Rutshelle Guillaume, ebyen, Carel te vrèman fache. Nou pral gade ansanm kòman Carel te reponn gwo òganizasyon sa. Carel Pèd ta pral reponn konsa. Gen yon moun ki sanble ap travay pou Dayvet Haitian Community Center ki pran desizyon fè yon vye kòmantè anba yon pòs mwen kote mwen te sèlman mansyone Rutshelle Guillaume ki plis deranje m, sa ki plis deranje m se enpresyon ke menm moun sa a ap jere plizyè kont Facebook epi itilize paj òganizasyon an pou fè kòmantè sa. Petèt nou pa janm idantifye kiyès egzakteman, men li difisil pou n konprann kijan yon òganizasyon tankou The Yvette Haitian Community Center ka kite yon sitiyasyon konsa san okenn kontwòl oswa responsablite yon paj ofisyèl ki ta dwe toujou reflete respè pwofesyonèl avèk valè kominote a. Donk sa vle di ke nou wè Carel vrèman pa kontan pa rapò ke ebyen òganizasyon sa ta sanble ke se yon òganizasyon ki konn òganize gwo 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 aktivite nan endistri mizik ayisyen an ki ta pral fè yon kòmantè pou l anonse lanmò Rutshelle Guillaume. Ebyen bagay sa ki fè ebyen yon pakèt fanatik Rutshelle fache pa rapò gwo event sa yo panse ke li pa tap rive nan faz swadizan pou l fè yon atak pèsonèl sou atis sa. Nou pral gade ankò kòman moun yo ta pral reyaji. Kote yon ansyen anplwaye ta pral defann enstitisyon an konsa, kote li di mwen fè 2 zan ap travay avèk The Event, mwen sèten ke paj la pirate, te toujou fè valè pwomosyon kilti a, m envite Itagan ki se yonn nan moun yo. Ok, ann gade ansanm. E sa n ap chèche konprann ankò, sa ki di. Sa rive, mezanmi, tèt chaje. Ou pa dwe inyore kòmantè sa, ok. Ann gade kòmantè sa, ann li pito. Oh, se sa l te kouche. A, li di ke, se, ann gade kòmantè yo pito ou menm. M panse bagay sa ki deranje yon pakèt moun, e sa k fè l deranje plizyè moun tou, se ki paj ki fè l. Se yon paj ki nan HNMI, se yon paj ki gen valè nan HNMI, se yon paj tou ki konn òganize aktivite nan HNMI. Donk fanatik yo vrèman fache, kote anpil moun mande pou y al ripòte ebyen paj sa, e donk pa rapò anpil moun estime ebyen paj sa ap kreye gwo deriv nan endistri mizik ayisyen. Antoulèka m panse chak atis yo gen enpòtans yo, m swete ke chak a chak moun yo konprann ke tout medam yo, yo chak la pou yon rezon, yo chak gen enpòtans yo, yo chak tou gen yon valè, ebyen nan je chak grenn fanatik oubyen nan je chak grenn ayisyen. Petèt ou ka pa fanatik moun nan, oubyen ou ka pa renmen moun nan, men sa pa vle di ke ou ta swete oubyen pou vle lanmò pou li. M panse e twòp hèn. Twòp hèn nan endistri a, e twòp moun vle e mal pou yon lòt. Se pa atis pa w la, se pa moun ou swete a, se pa moun ou renmen an, men sa pa vle di tou fòk atis lan mouri, fòk atis lan pa egziste ankò. M panse ke mwen menm an swa ke m pa asepte modèl, ebyen kòmantè sa yo, m pa asepte modèl hèn sa yo k ap degaje a tou, paske petèt se pou Rutshelle sa fèt, li ka fèt pou atis pa w la, pou atis ou renmen an, ou pa vle l tou. Ou konprann? Ou p ap renmen l tou paske, paske valè, eskize m, lavi vle di kèlke choz. Lavi se yon bagay ki presye pou chak grenn moun. Lavi se yon bagay tout moun ta vle fè tout tan yo, ebyen ap viv. M panse ke nou pa asepte kòmantè sa e jeneralman mwen menm espesyalman mwen denonse modèl konpòteman sa. Swadizan staff manager k fè l la oubyen moun ki dèyè paj la k fè l la, m panse sa yo pa bon, nenpòt moun nan, nenpòt fanatik lan, li pa bon.